Hello mes amours, bonjou, bonswa, sa va depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a m pote kèk ti pwovèb kreyòl pou nou paske jodi a se 28 oktòb 2021, se jounen pwovèb kreyòl, ok. Zepina te pare pou granmanman, granmanman te pare pou Zepina. Jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou a l pouri. Lè bèf kamarad ou pran dife, se mete pa w a latranp. M ap kouri pou lapli, mwen tonbe nan rivyè. E bat chen an, tann mèt li. E ok, se sa sèlman m bay, m ap vini avèk lòt ankò. Sa w plante, se li w rekòlte. Chak koukouj klere pou je l. Chay pa janm lou pou mèt yo. Ti rat pa janm fèt san ke. Dan pouri toujou gen fòs sou bannann mi. Pitit tig se tig, bat chen an tann mèt li. Chen gen 4 pye, li pa ka fè 4 chemen. Sa w fè, se li w wè. Sak vid pa kanpe. Yo pa fòse bourik bwè dlo, yo fòse bourik janbe dlo. Lè chen ap bwè dlo, li di se pa w ki pa w. Pwason fè dlo konfyans e dlo ki kui li. Ou pa konn kote dlo pase l antre nan joumou. Sa chat la konnen an, rat la konnen l tou. Rayi chen an di dan l blan.